Jodi a nou vin pale w de yon fenomèn ki trè kouran, ki se wonfleman. Kisa wonfleman an ye? Wonfleman se yon bri trè etranj ke yon moun pwodui nan respirasyon li pandan l ap dòmi. Fenomèn sa li menm, li fè suite au relâchement des muscles et des tissus de la cavité buccale, de la gorge, au point d'engendrer la vibration des organes. Wonfleman an li varye de yon moun avèk yon lòt, e ke lè yon moun ap wonfle, li bay pwoblèm avèk tout moun ki nan antouraj la. Kisa ki fè yon moun wonfle, e kòman nou kapab jere wonfleman an? Rezon ki fè yon moun wonfle, se pandan ke l ap dòmi, li kite bouch li ouvri e ke lè la li menm li antre epi li vin vibre ògàn yo. Alkòl se youn nan koz ki kapab fè moun wonfle, paske li vin relache misk ki nan gòj yo. Wonfleman an, li kapab yon sin oubyen n kapab di yon sentom revelatè de lapne. Yon moun ki obèz, li gen anpil posibilite pou li ta toujou wonfle, paske obezite a li menm, li vin ogmante tisi ki nan gòj la e ke sa vin anpeche respirasyon an fèt de manyè nòmal. Yon timoun kapab wonfle nan kad de ogmantasyon volim amigdal yo, sa kapab fè yon timoun wonfle, e pozisyon kouche sou do, li kapab rann ou wonfle pi fasil. Yon moun ki gripe, li kapab wonfle pandan ke l ap enspire e ekspire lè nan bouch li. Finalman, tout twoub o nivo de vwa respiratwa siperyè la, li kapab koz yon moun wonfle. Men bon jan prevansyon ke Sante Lakay pote pou ou pou kapab lite kont wonfleman. Pou lite kont wonfleman, fòk ou gen bòn abitid oubyen ou kapab gen rekou a de solisyon medikal. Toujou evite bwè alkòl aswè pou pa wonfle pandan nwit lan. Obezite a li menm, ou kapab elimine mas grès yo ki anpeche gòj la vin fè respirasyon fèt de manyè nòmal. Lè konsa, e pou elimine mas grès la, menm jan Sante Lakay toujou ap di nou, fòk nou fè anpil spò. Spò a li ede w paske li pral elimine grès ki nan kò e ke respirasyon yo ap fèt de manyè plis nòmal. Men tou, nan kad de yon wonfleman egi, lè ka a ta plis depase, yon entèvansyon chirijikal kapab yonn nan meyè solisyon yo. Orthèse d'avancée mandibulaire, gouttière, dilatateur anti-ronflement, clip anti-ronflement, oreiller anti-ronflement, ceinture anti-ronflement, bandeau anti-ronflement jugulaire et ceinture de menton, bague anti-ronflement, bracelet anti-ronflement, bandelette nasale anti-ronflement, spray anti-ronflement, bastille anti-ronflement, languette anti-ronflement, canule anti-ronflement, patch anti-ronflement.